Ayisyen an pa kapab ankò! Nan lannwit 6 pou leve 7 jiyè, mèsenè sou lòd boujwa raketè, salòp, piyajè ak politisyen restavèk asasinen prezidan Jovenel Moïse. Byen konte, mal kalkile, 2 mwa aprè, tounè boule m san prezidan Jovenel Moïse p ap koule pou ryen. Peyi a pran kou, moun Nòdwès, se nou k pran pi gwo frap la. Yo pete je l paske l te gen je pou l te wè nan ki eta n t ap viv. Yo kase pye l, yo kase ponyèt li, yo kase kou l pou voy di nou lavi fini pou nou. Jojo cheri, san w p ap koule pou ryen. Moun Nòdwès, leve kanpe, mardi 7 septanm, 9 è di maten, nan rantre vil Pòdepè, sou boulva Jovenel Moïse, pou n al mande jistis, jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Pou n di gouvènman an, jwèt k ap jwe a, nou kòmanse byen konprann. Pa bliye, Nòdwès se lakay Kapwa Lamò. Mardi 7 septanm, moun Nòdwès, 9 è di maten, sou boulva Jovenel Moïse. Sou boulva Jovenel Moïse. Nèg yo asasinen prezidan an pou nou. Kòmkwa, moun Nòdwès pa merite wout Kafou Jòf Pòdepè, Pòdepè Ansafolè, santral elektrik, lopital OFATMA, Mòn Chen, ayewopò entènasyonal, ponp pou awoze jaden peyizan ak kanaval nasyonal. Yo touye Jojo pou ti rès la ki vin pou nou tout bon vre. Madi 7 septanm, randevou boulva Jovenel Moïse, Twa Rivyè, pou n al mande jistis, jistis, jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Pa bliye, tout moun nwa e blan. Nèg yo touye w pou yon konba w t ap mennen, yo asasinen w. Touye l wi, nou touye l, mesye nou touye l wi. Pou politik, pouvwa peyi a, nou touye l wi.